Ebyen, byenveni nan show a, kijan nèg ye? Monchè w konnen, bagay la son sèl jan l dwe ye la. M ap ba w sa, se fòmil lan k ap mache. Fòmil lan ou pa dwe plis, ou pa dwe mwens. Ou dwe egal. Se di, lè w egal, ou egal a ou menm. Paske ou pa dwe ap chèche lòt moun nan ou menm. Se ou l ye. E demen fò w viv. Non, bon jan w dwe ye. Yon fwa. Monchè, jodi a la, nan show a, m pral pran yon sijè ki enteresan e ki ap deranje m, ke m bezwen yon moun pou m pale l, m panse ke ou se meyè moun ke m te ka mete sijè sa a anfas ou. Monchè, afè moun Chili, Brezil, Nikaragwa yo, man, m santi moun sa yo sizestime tèt yo anpil, pandan ke moun sa yo gen anpil valè, man, anpil valè, e m pa konn kisa ke m te ka bay, man, pou pakou, bon m pap menm di pakou, pou, bon ok m ka di pakou, pakou touristik ke moun sa yo fè nan vi yo man, ke mwen menm, ke gen moun ki gen milyon isi man, ki pa menm fè pakou touristik sa, e pou sa moun sa yo gentan aprann avan ke yo vin sou tè teritwa ameriken sa, si m te gentan aprann yo, m panse ke m te ka gentan pi lwen toujou nan vi m, paske se la m vin aprann yon seri de bagay, e moun sa yo yo menm, yo vin la avèk tout konesans yo, langaj, yo, moun sa yo, yo pase Brezil, yo pale pòtigè, yo pase Meksik, yo pale espanyòl, yo, come on bro. Zanman m, ban m di w yon pawòl. Pèsonèlman, m ap di w sa, mwen pèsonèlman, m gon bagay ki travèse m nan vi m, nan tout vi m. Gen opòtinite de twa moun genyen nan vi an, yo souzestime tèt yo ladan l paske yo pa konn valè yo. Èske w konnen menm dlo w ap bwè k ba w lavi an, dèfwa menm dlo sa ka neye w, lè w pa konn kòman pou w sèvi avè l? Mwen menm si m te gon milyon jodi a m tap bay li pou m te fè pakou sa w sot di a ki se pakou yon pakou touristik kote ke kòmsi w ap gade yon dal peyi m ap di yo m ap wè yo nan televizyon moun nan fè yo. E tou dènyèman m kwaze yon zanmi l ap eksplike m gon peyi l pase lè l ap gade eta kritik peyi a l remake se pa peyi nou pa pi mal ke sa se inikman nou pa gen stabilite politik. M pral pi lwen avè w. An Ayiti menn pou pale plizyè lang fò w fè lengwistik. E pou w fè yon fakilte konsa l ap pran w 4, 5 an. Tu t'imagines que yon moun ki fè parkou sa, lè w al Brezil, ou pale pòtigè, ou kite Brezil, ou antre Chili ou pale espanyòl. Si w sot Ayiti, ou te gentan pale kreyòl, oubyen ou te gentan pale fransè e kreyòl, paske depandamman ki kote ou te lekòl, e pa tout moun ki al lekòl ki pale fransè. E se pwoblèm sa nou gen nan sosyete ayisyèn nan, nou toujou pretann ke moun nan depi l al lekòl fò l te pale fransè, pa vre. Si w te gentan pale kreyòl, ou pale fransè. Ou pase Brezil, ou pale pòtigè, sa fè 3. Ou pase Chili, pale espanyòl, sa fè 4. Lè w vin la, ou wè pa wè depi w Amerika, ou pale anglè a. Sa fè 5. Sa di, ou se yon moun, valè ke w gen nan Amerika ou pa konnen l. W ap souzestime tèt ou pa rapò a ki moun? Moun ki sot Ayiti, ki sot la, ki sot Ayiti, vin la tou dwat la, lè l vin la, kisa k pase? Li sot Ayiti, li te pale kreyòl sèlman, lè l vin la, li pale anglè, li pale 2 lang. Si l pale anglè tou? Yo, bagay yo anpil. Moun Chili, moun Brezil poko konn ki pwoblèm y ap bay. E, pandan m ap di w sa, m pran nouvèl y ap bay anpil pwoblèm atè a la wi. Bon, monchè, pandan w ap pale a la tou papa, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm avè yo tou wi. Men pa medam yo non. Nèg yo. Ban mwen. Monchè, m gen yon ti brezilyèn papa, tèlman anfòm m al nan yon klèb m wè ti brezilyèn nan manzè k ap sèvi lan bar lan papa. Manzè tèlman anfòm pa men bèl ti bagay men manzè prèske koulè m tou, li pa t tèlman blanch paske m pa renmen fanm blanch. Ban m di w yon fraz, pa fè pleonas. Afè bèl ti brezilyèn, se peyi ki bay pi bèl moun sou tè a. Non, m konnen, m konnen. Bagay serye. Monchè, ti fanm nan papa, lè m wè ti fanm nan epi m al kot ti fanm nan m al pale avè l, oh oh! Lè m al pale a fanm nan, no English, no English, no English, no English, no English. Yo, m santi m tèlman wont e m anvi pale a fanm nan menn. Kounye a patnè m nan t avè m menn. Misye fèk sot Chili, m te mennen l bwè kèk byè papa. Oh oh! Kè m fè misye al pale a fanm nan pou mwen frè m. E rete m rete, fanm bay, misye vini ban m fo nimewo, tout bagay sa yo, se rete m rete apre sa, m al nan bal, m al nan bal, mwen misye avèk fanm nan li ye nan bal frè m. Misye leve fanm nan nan men m wi. Poukisa? Non, poukisa? Pou lang bro. Pou lang. A tout fresh, jan w kanpe, jan w sexy boys la, misye bat ou. Jan w ye la, klere kli, e mwen k mennen nèg la vin bwè byè. Ou gen pou wè zòtèy misye gwosè yon boutèy, yon boulon kamyon. Misye pran fanm nan tou ri. Li tou fanm nan men m, sa k fè l tou fanm nan nan men m? Se pa pou kòb, se pa pou frechè, se pa pou anyen, poutèt lang bro. Yeah, paske, ban m di w, pandan w ap di sa, èske w konnen kominikasyon se lè m konprann ou konprann mwen? That's it, yeah. Yo, depi ou pa pale lang fanm nan, li pa ka eksprime l anvè ou menm, menm si w kabann li avè w, but li fè lanmou an, men gen bagay Pa gen lanmou, monchè. Pa gen lanmou, pa gen anyen ki ka travèse l. Yeah. E moun sa yo, ou konn ki sa yo gen lakay yo, Spanish yo menm an jeneral. Yo pa parese pou yo pale yon lòt lang non. Lè w rive yon kote ou jwenn lang ou an pale tout kote, ou vin pa twò enterese a pale lòt lang nan. Se lari a ke yo ye tou. Lari a kote yo vin desann nan, se la se espanyòl, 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 pòtigèz, pòtigèz, pòtigèz. Yo tjou, ban m di w. Ban m story a klè. Èske misye avè w toujou patnè? Ah bon kon m pa patnè avè w. Non paske m pa kolòn pa m zanmi misye. Bon m ta prefere, m ta prefere valè w, m ta valè w diksyonè, yon diksyonè nan lang sa. Pa moun sa. Men m panse se fanm nan ki vle misye. Men paske lè ke kòmsi ou voye nèg la al pale a fanm nan pou ou, epi fanm nan wè kijan misye ap depoze pòtigè sou li bonè. M ap tou di w sa. Spanish pa ayisyèn. Ayisyèn nan, lè w ap koze avè l, premye bagay li genyen, li gen pou l fè stil sou ou pou l wè si w renmen l tout bon. Apre sa, kou pa ret sou li, li pral di w pa t renmen m tout bon, paske yo renmen lè w pran liy pou anpil tan. M ap tou di w sa menm. Spanish lan ou kwaze l jodi an, li pa ret kwè se paske li gen devan l w ap ret avè l. Dayè ou ka kwaze yon Spanish jodi a l al fè lanmou avè w, li fè sèks avè w. Demen l bliye w. Demen l bliye w oubyen si w ret avè l ou ret avè l paske se pa li k priyorite l, e pa sèks lan. Sa k priyorite Spanish lan, si w vle rete w ap rete paske w renmen l, ou p ap rete, ou pa rete. Men Ayisyèn nan konn premye bagay, men wi, depi w fin konche m ou prale. Li gen pou l fè w gade w pran liy tankou lè w al dèyè transfè Ayiti, ou konn al nan Unibank. Monchè, pou n tounen sou sijè an pou n fini, Se sa ke mwen vle ke moun Chili, moun Nikaragwa, moun Brezil yo met nan tèt yo, ke nou gen anpil potansyalite lakay nou. Nou vo anpil bagay. Pa okipe okenn moun la ki te gen dizan Amerika, ki te gentan gen dizan Amerika, poutèt ou vin la ou menm ou fèk vin la, ou panse moun sa plis ke ou. E dayè, youn nan bagay ki genyen, m ap toujou di w sa bro. Amerika se yon peyi imigran. E Amerika gen plis Spanish ke tout lòt nasyon. Lè w vin Amerika, ou k sot Brezil, ou k sot Chili, Spanyòl la pa gen twòp twòp varyete ant pòtigè a. Depi w pale espanyòl, ou prèske nan pòtigè, w ap konprann li kanmenm. Lè w sot Chili, ou gen yon grenn bagay pou w fè. Le mesaj se kisa l ye? Se renmen tèt ou, valorize tèt ou, bay tèt ou chans. E pa bay moun chans nan vi w. Dayè Amerika moun pa gen tan pou yo wè w. Chak lè w wè yon moun nan lari a w panse se yon lòt moun, se ou ankò paske moun ou wè nan lari a, li menm li tèlman fokis sou sa l pral regle a li pa menm wè w. But, ou k sot Chili, ou k sot Brezil, ou k pase Meksik, ou gen yon grenn avantaj sou tout moun sa yo. Ou te gentan wè libète anvan w vin jwi libète. Ou te gentan wè kot moun ap viv. Men moun ki sot Ayiti dirèk ki vin la l pa t wè kote moun ap viv paske li sot yon kote Li pa pale plizyè lang, li gon dal difikilte teknik, pa vin devalorize w. Valorize tèt ou pou moun ka valorize w. A chak fwa yon moun pa ba w respè w, se pa moun nan ki pa ba w respè w. Se ou ki pa bay tèt ou respè. Ou pa bay tèt ou respè. Machandiz lan, lè l pa gen pri, yo pa fè reklam pou li. M swete ke yo tande tout sa ke nou di nan show a la e yo pran konsèy lan. E pou nou fini show an, gon dènye bagay ke m ap di tout moun Brezil, Chili, Nicaragua m yo. Gen yon djòb la ki ka ban anpil kòb tou. Djòb entèprèt. Ou wè lopital, pou ap fè entèprèt lopital, fè yon seri de bagay, ou ka jwenn gwo konpayi ki pran w pou entèprèt paske w ap gentan gen twòp lang sou ou. Pran yon ti entèprèt, pran ti bagay sa yo, gen kou sa yo menm bay free tou. So, mete valè nan tèt nou, mete valè sou nou epi tout moun ap ba w valè depi w ba tèt ou valè. Life goes on. That's it. Epi nou pa gen lòt bagay ankò non, nou menm Ayisyen m ap di nou sa. Se entèlijans nou ki fè y ap kokobe nou. Lè yo pa vle ba w pase, ou kreye w pwòp wout.